Bèl pawòl, bèl pawòl, bèl pawòl k ap bon pou n avanse ansanm. Salut! Pa bliye non an se Mickenson Celestin, se MC Bèl Pawòl. Paske depi nou kwaze avèk bèl pawòl la k ap ede w, n ap pote l pou ou. E nou konnen w ap ban nou like la aprè. Si ou pa ta sonje ban nou like la, w ap voye l pou nou pa Bluetooth. Ann ale, men kisa li ye. Men ki pawòl li ye. Premye bagay ou bezwen pou fè siksè a, li pa lajan. Si ou te panse sa, retire l nan tèt ou. Sa ou bezwen an premye pou fè siksè a, li se lanmou ou genyen pou pwojè w la, pou biznis ou a, pou travay ou, pwofesyon w nan, oke? Oubyen nou kapab di, pasyon. Paske se pasyon k pral fè w fè l avèk kè w e k ap fè w pote fwi. Paske lè w fè yon bagay, sa w ap fè avèk pasyon, l ap pèmèt ou fè l yon fason ki diferan de lòt moun. Se li k ap pèmèt ou rive, menm si w ta pran echèk premye fwa w eseye a, dezyèm fwa, menm jan avèk mesye ki te kreye anpoul elektrik la, li te pran plizyè echèk, plizyè dènye echèk, men l ta rive reyisi. Ebyen, se pasyon ki te fè sa. Se paske l te gen yon pasyon pou sa l pral fè a. Oke? Li te gentan wè, si l fè sa, men ki sa l ap ka fè avè l, men ki avantaj l ap gen, ebyen li pote yon lanmou, li fè l avèk lanmou, whatever echèk, ou ap wè gen moun ki te di l a, ou fè sa plizyè fwa, bay vag. Men li pa t chwazi bay vag, paske l te gen yon lanmou pou sa l ap fè a. Sa k fè l pa t chwazi bay vag, se paske pasyon an, li pi fò ke mo dekourajman yo. Pasyon an pi fò ke echèk la. Ou bezwen pasyon nan whatever domèn li ta ye a, pou w kapab fè siksè. Pasyon pou w genyen pou w kapab fè siksè nan whatever domèn nan. Mo dekourajman yo p ap ba w pwoblèm mwen di w, e echèk p ap ba w pwoblèm lè w genyen pasyon nan whatever domèn li te ye a. Abòne w si w potko fè sa e pataje l. Si w bliye ban nou like la n di w, voye l pou nou pa Bluetooth.